Mesaj sa se pou Guy Wewe. Yo Guy Wewe, Flip Flap ap pale avè w menn. Afè w ap di moun k ap fè 40 mil dola Etazini se malere a, tande byen. Lè w pa konn kòman yon sistèm yon peyi fonksyone, se dyòl ou pou w fèmen. Ban m esplike w. Yon moun gen dwa ap fè 30, 40 mil dola pa ane, kredi l tèlman bon, lè l bezwen achte yon bagay pou 2, 300, 400 mil dola, bank prete l kòb alèz. Egzanp, kay. Ban m esplike w ankò, lan pòch moun nan, li konn gen kredi kat ki evalye a nenpòt 100 mil dola ou plis. Zanmi, lè w pa konn kòman sistèm fonksyone, fèmen dyòl ou. M ka konprann bagay yo la, ekonomi an pran frap, pwomotè pa ka voye chache w, achte tikè pou yo, ou konprann, ba w ti monnen lè w ap retounen Ayiti. Men, sa pa vle di pou w ap hate man, ou pa ka kanpe an negrito. Ou menm avèk pil lòt animatè ponyèt kase Ayiti yo, m wè nan moman an la, n ap atake pwofesè Fernando, paske l ap fè 20 mil views. Mesye, bagay la pa ka konsa, man. Ou konprann? So ou gen dwa t ap mennen yon lè kounye a ou p ap mennen ankò. Kreye lòt estrateji menn. M ap di w sa ankò, moun k ap fè 30, 40 mil dola pa ane, depi l gen bon kredi, bagay li ka posede, li ka pran yon tan, ou p ap janm ka posede l ou menm. Fèmen dyòl ou.